Kòman sa ye, man? Kòman sa ye? Ah, kòman tout bagay ye nèt, man? Ah, ou konnen, monchè, pwoblèm, anpil pwoblèm, wi, nèg. Sa k pase w, man? Sa k pase w, man? Ou konnen ti fanm sa ki voye a, ti nèg, manzè ansent pou mwen, ansent pou mwen, men se ke m pa konn sou ki bit nou ka pran, anpil pwoblèm. Sa w di m la ankò? E vre, wi. Men se ou menm sèlman m esplike sa, m pa ta vle pou moun ta konnen, paske se zanmi pa m. Ah, pa gen pwoblèm, man. Pa gen no chay. Ay tcheke malfektè pè kòb. Ah, men genlè misye mèt tcheke, paske yo di misye se yon bon granmoun. Mon frè, tcheke misye, frè. Misye pran cho ak ti mazora sa, misye. Ti mazora tèt mis sa, misye ay pran ladan. Hey, wè ti nèg anm yo sa, papa. Tèt chaje. Kiyès la? Bon mezanmi. Kiyès moun sa? M pa konnen lakay m non. M pa antre wi. M pa antre. Moun nan antre? Sa ki gen, w ap ensilte. Sa k ap fèt, frè m? Ah, frè, ou konnen, pwoblèm, pwoblèm ki vin deyò. Ah, depi w mache, pitit gason m nan, wè sa. Pwoblèm ki mete w deyò. Ok, pa gen pwoblèm. E sa k mete w deyò? Avanse, avanse. Avanse, mwen ka pale. E sa k mete w deyò nan lè sa? Bon, sa ki mete m deyò la, m p ap ba w manti, mèt kòk, se ti dam mwen nan ki ansent, men li pa ka akouche paske gon move pwoblèm l ap bay pwoblèm. M ale lopital ansanm avè l, m pa ka rive bezwen tounen. Men yo di, ou menm se mèt kòk ou ye, ou travay byen. M pase gade si w te ka ban m sèvis. Ah, mwen m prèske kite bagay sa paske m travay pou anpil moun yo pa peye m. M mèt kite l. Bon, mwen m ap peye w paske si w fè travay la pou mwen m pa peye w, se ke m panse ti dam nan ka gen pwoblèm. E m p ap ba w manti, mwen renmen ti dam nan anpil. Ah, e vre? Wi. Eskize m tande si w pa gade sou. Non, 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 pa gen pwoblèm. Ou konn sa w ap fè. Wi. Men èske w pa sispèk si se pa mwen ki ta sot fè sa? Bon, m pa konnen non, paske pito w plis esplike m sa pito. Mwen panse si w wè vre, fò w ta di m ti pwoblèm k ap pase. M ap ba w ti senp bagay. M ap ba w ti bout lalwa. Wi. Menm sa m ap pale la, e pa mwen k ap pale. Wi, sa yo byen pou tande wi. Wi, m ap koute w. M ap ba w bout lalwa. Wi. On kote sèl san sèvi. Ok, mèt la. W ap kale lalwa pran sèt ti bout. Ok, mèt la. W ap kale l pran sèt bout la, pou w fin chache yon galon dlo. Ok, mèt la. An pou ligay. Ou tonbe an pou benyen. Kote jan solèy la louvri a, leve a. Isit wi m gade. Isit, w ap gade isit la pou benyen. Non, m pa di m te prepare w la, m pa ka gade pou jan, m gade fas anlè pou m gade. Fas anlè menm w ap gade, w wè. Alò pa di m an dezòd non. Non, w pa dezòd. Kontan lè yon jenn gason entelijan konsa. Paske mwen m pran pou sa. Enben, ok, mèt ale, mèt ale. Ok, enben mèsi anpil wi. Si m pa bon, m ap vin kote w ankò wi. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, ou ka mache m gerizon vre. Jan m santi m gen pwoblèm la. Wi. Enben ok, m ap vin louvri pòt la. Pa gen pwoblèm. Fèmen pou mwen wi. Non, pa gen pwoblèm, rete. Enben ok. M mache pou moun ki pòte m, ki yo pa peye m. Tèlman m pa di anyen, si nou kite se mwen pou bay sa, li pa t bon pou nou non.